Bonjou e bonswa, tou depan de a kilè w ap koute nou. Deja mwen di w mèsi dèske w te chwazi klike sou link lan pou w te ka gen aksè avèk videyo sa. Byenvini sou chèn YouTube sa ki se Levanjil Lavi. Byenvini sou emisyon sa ki se Levanjil Lavi. Non pa mwen se Frè Adler Séjour e jodi an videyo sa nou fè l spesyalman pou jèn, pou adilt, pou anfan ki te nan levanjil deja, men nan yon rezon pou yon lòt, dyab la sèvi avèk yo, dyab la detounen yo, epi yo chite, yo vin rive chite. Videyo sa fèt spesyalman pou nou. Mesaj sa k pral devwale la, li fèt spesyalman pou nou. Ki se, degaje w vin pran plas ou, paske plas ou an toujou la. Paske li lè, li tan, li poko twò ta pou vini, degaje w vin pran plas ou, vin met non w nan liv lavi a. E jodi an, e se pa mwen ki pral fè sijè sa ansanm avè nou, se yon zanmi nou ki rele frè e Jean Ferlens Léon ki pral fè sa ansanm avèk nou jodi an. E deja mwen di nou bòn ekout, epi abone avèk chèn YouTube lan, kòmante, like videyo an mezanmi, like, like, ba nou yon bèl pous ble pou ka ankouraje nou. Epi pataje videyo avèk tout zanmi pou yo gen yon fason pou pawòl sa yo ka fè chanjman nan lavi yo. E deja mwen di nou mèsi, epi bòn ekout. Bye bye. Mwen salye chak grenn moun ki chwazi klike pou kapab gade videyo sa. E li trè enpòtan paske e m pat anvi fè l tou, men kòm se pa travay mwen li ye, mwen dwe fè li. Mwen te kèlke pa jodi an la, mwen t ap priye, e ke tout pandan m ap priye a, m ap di ke Sentespri touche m nan yon nivo kote ke pou tout bagay nan mwen yo, sa w pa renmen yo ale. E ke m kòmanse kriye, epi Sentespri voye m vin fè videyo a. Paske anpil dèfwa gen de jèn ki te konvèti, jou yo konvèti a, anpil dèfwa gen de jèn ki te konvèti, jou yo konvèti an, pandan y ap mache legliz lan, gon bann bouch ki t ap felisite, ki t ap di glwa a Dye, yo kontan pou jèn sa yo. Epi yon 3 mwa pli ta, paske jèn nan li te yon bebe dan lafwa, Satan pran jèn sa a, li fè l wont. Menm bouch ki t ap di glwa a Dye, glwa a Dye a, se menm bouch sa a anndan legliz k ap di gad entèl ki t ap pran pòz te konvèti. Wi, jèn nan te konvèti, men se paske li te yon bebe dan lafwa, Satan itilize li, li fè l kite legliz. Donk moun ki ta swadizan matir nan levanjil yo oubyen nan Bondye yo, olye pou yo ta al kote jèn nan pou yo priye pou li, afin ke li va kapab tounen nan prezans lan, yo kritike l, yo pale l mal. Mwen menm, m te youn nan jèn sa yo, kote ke menm senaryo sa te rive, e ke m te kite legliz. Gon bann moun ki t ap pale m mal, gon bann moun ki t ap priye m mwen tou. E moun ki t ap priye m mwen yo, Bondye reponn priyè yo, li voye m tounen. Donk, gon grenn jèn ki petèt pral gade videyo sa a, ou te pran desizyon a tout kè w pou te vin jwenn Bondye. Men poutèt ou se yon bebe nan lafwa, Satan itilize w li fè w ale lwen Bondye. E petèt ou pral di, Ahh, èske m ka tounen? Wi, ou ka tounen. M vin di w ke menm lè pastè legliz lan pa ta vin vè ou menm, menm lè gon grenn moun nan legliz kote w te ye a pa ta vin vè ou menm, Sentespri vin vè ou menm. Paske pawòl Bondye a di, menm lè ta gen 99 mouton ki la, gon ti grenn ki pèdi, fò nou kite 99 mouton ki la a, fò n al jwenn ti grenn ki pèdi an. Men konbyen nan nou ki anndan legliz k al jwenn ti grenn mouton ki pèdi an. Nou kritike yo, nou pale yo mal, men menm lè pastè legliz ta mete w deyò, menm lè kretyen yo pa ta vin dèyè w, men Lesentespri li dwe vin dèyè w. E a kèlkeswa jèn k ap gade videyo sa a, ou kapab tounen vin jwenn Jezi. Ou te pran desizyon a tout kè w, e w sonje sa. Men m ap redi w sa, paske w te yon bebe dan lafwa, Satan itilize w, li fè w fè sa ki pa bon. E w ap di pou kèlkeswa bagay ou gentan fè, pou kote, pou jan w ale lwen Bondye, èske l ap l ap dakò repran ou? Wi, l ap dakò repran ou. Si w dakò repanti, pou di Bondye ke ou dezole tout sa w te fè yo, e ou pral fè yon priyè pou di Bondye tou, blende w avèk Jezi Kris, ogmante fwa w, pa kite Satan jwenn tou vid nan vi w ankò, pou l kapab antre pou l fè w wont. Paske sitou an Ayiti, m pa konn kòman sa ye atravè lemond, lè on jèn ap sèvi Bondye de tou kè, gon bann moun ou konn sa ap ret tann, y ap ret tann kilè pou dyab la avili w pou yo ka griyen dan sou ou. Donk kèlkeswa jèn k ap gade videyo sa, si w nan lafwa tou, w ap fè on wout avèk Bondye, priye pou di Bondye, mete anpil Jezi Kris anndan w, blende w, batize w avèk Lesentespri, pèmèt ke Lesentespri soti deyò, afen ke lè dyab la vini pou l kapab ale lwen de ou, pou l pa menm ka apwoche w menm, paske gen anpil moun k ap ret tann ke dyab la avili w, aprè sa pou yo griyen dan sou ou. Donk nou gen yon legliz tou kote gen anpil moun ki manke konprann travay de Jezi Kris lan. Yo vin legliz chak dimanch, yo tande bèl mesaj, men yo manke konprann travay de Jezi Kris la. Donk, m ap li nan Labib, m kwè nan Matye, Jezi Kris chita sou yon tab, moun vye vi yo vin jwenn li. Donk, jounen jodi an la, gen moun vye vi ki te vin legliz lan, yo te remèt Jezi Kris lavi yo, men kòm yo te yon bebe dan lafwa, Satan te antre nan yo epi yo ale lwen Bondye. Donk, a chak grenn moun ki te fè chwa, ki te pran desizyon sa, ki te vin jwenn Jezi Kris, men jan m di an, ou te yon bebe dan lafwa, Satan itilize w, li fè w ale lwen de Jezi Kris, e ou santi sa, ou santi ke apèl ki te vin sou vi w lan, li toujou la. Lè Jezi te rele w la, men byen ke w lwen de li, ou santi ke apèl la toujou sou vi w. Donk, ou kapab chwazi retounen, ou kapab chwazi fè priyè sa pou di Jezi Kris, mwen dezole, mwen remèt ou lavi mwen, e ke m vle yon batèm di Sentespri. E gen yon bann jèn tou ki batize do, men malerezman ki poko batize despri. Donk se sa k fè lè yo pral legliz yo santi yo lou. Se sa k fè lè pou yo adore yo santi yo lou paske y ap fòse fè travay la. Donk ou bezwen ke se Jezi Kris ki pou soti nan ou ki pou fè travay la pou ou. Donk ankò yon fwa m pa t vle fè videyo a, men pandan m t ap priye kote m te ye a m santi m cho e m kriye anpil anpil paske yo manke rele moun ki te la deja yo. Legliz bon, yo fè apèl avèk moun ki poko vini, yo vle dè nouvo konvèti, men gon bann moun ki te gentan vin jwenn Jezi Kris, malerezman dyab la itilize, li fè yo ale lwen Jezi e legliz manke rele moun sa yo. Donk, m pa vin pote mesaj la antanke mwen menm oubyen Jean Ferlens, men m kite Bondye itilize m kòm yon enstriman a chak grenn moun ki te la deja, ki te gentan nan anbasad Kris la, e ke yon bagay te rive ou t ale lwen Bondye, Sentespri pale ansanm avèk ou, Sentespri tou prè ou, depi w prè pou di Jezi Kris, mwen dezole, m te nan apèl la vrèman, e apèl la toujou sou vi w, kèlkeswa sa w ta fè ki mal, kèlkeswa kote w t ale lwen de Dye, apèl la li toujou sou vi w. Jis dakò pou w konfese peche yo, pou di, Jezi Kris vi m ap viv lan li pa bon devan w, m fè anpil move bagay, e ke m vle vin retounen nan plan. Paske m ap tou di nou sa, Jezi Kris gon vi gloriyez pou nou. Donk se sa k fè Satan ledyab pa vle nou rete nan plan de Jezi Kris lan. Jezi Kris li gon vi gloriyez pou nou, li gon plan gloriye pou nou. Fò nou viv yon bon vi, men anpil dèfwa Satan antre nan vi nou, li maltrete nou, li pa vle kite nou rete nan plan an pou nou pa kapab viv vi gloriyez la. M pa vle twò long e m eskize m anpil pou si n ta tande ti bri moto oubyen bri machin nan videyo a. Pran mesaj la mezanmi e m espere ke Bondye ap mennen mesaj la nan kè li vle paske se pa pawòl mwen men se pawòl Bondye. E kèlkeswa jèn k ap tande, tande la parole de Letènèl lan, tande Sentespri ki pale avèk ou e retounen vin jwenn Jezi Kris, retounen vin antre nan plan an afin ke Jezi Kris kapab fè w viv vi gloriyez la. Mèsi anpil epi si w panse videyo sa li gen kapasite pou l touche yon jèn, si w konnen yon jèn ki te nan anbasad la, men l ale, swa l te nan yon legliz, pastè mete l deyò, swa l te gen yon pwoblèm li kite legliz, voye videyo sa ba li afin ke Sentespri ta kapab touche kè li, pale ansanm avèk li, pou l retounen. Paske Jezi Kris gen yon revèy mondyal li gen pou fè, men l ap chache de jèn tou, de moun ki kapab di, Bondye itilize mwen, mwen remèt ou kè mwen, fè sa w vle avèk nou e ke aji nan nou. Se te Jean Ferlens Léon e ke Bondye Si videyo sa te fè w plezi, n ap envite w ba nou yon like oubyen kòmante di kijan w te santi sa. E n ap envite w abone avèk chèn YouTube lan, klike sou klòch la pou w ka toujou gen pwochèn videyo nou yo. E m ap di nou ke mwen kite 2 mizik pou nou nan deskripsyon anba videyo an. Klike sou link yo pou nou ka al koute yo epi bòn adorasyon dans le Seigneur ke Bondye beni nou ok mwen renmen nou anpil se te avèk nou frè Adler Séjour.